Bonjou, bonswa avèk nou chak grenn moun ki branche sou chanèl la, ki ap gade ti videyo sa kounya la. M ap tou pwofite di mèsi avèk chak grenn moun ki te abòne semèn pase, e ou menm ki ap gade la ki poko abòne, kisa w ap tann? Mwen envite w fè sa, ou p ap regrèt. E videyo jodi a, li baze sou une tente diabolique, menm jan nou tout konnen, m toujou fè ti pale sou epizòd ki pase deja yo. E n ap tounen back talè, m ap kite nou la avèk intro an. Enjoy, epi pa bliye abòne, envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt, ok? Enjoy avèk intro a. Ok mes amours, mèsi avèk ou menm ki t ap gade. Ok, kounye a pou videyo a kòmanse. Lè w gade la w ap wè Sylvia avèk Leo, w ap wè Krimina ki te ranje ansanm avèk Sylvia. Lè Leo vini pou l ba l bon jan, pou l pase men nan tèt li, pou l retire ti bwa paske li bezwen pou Leo kapab vin renmen Sylvia, pou ke l kapab marye ansanm avèk Sylvia, pou ke byen Leo yo kapab vin pou Sylvia. E ou ka chita, ou ka wè Krimina kanpe pou l ba Leo chèz, pou Leo kapab pale ansanm avèk Sylvia. Sylvia menm ki se yon djèdjè, ki se yon moun fòl, se konsa Leo rele l, n ap tounen, n ap swiv. Kounye a n ap gade kote ke Sylvia fin pale ansanm avèk Leo, kote Sylvia fin bay tout sa ki anndan vant li de manman l, kòman l ap di ke manman l mechan, se manman l ki mechan. Manman l biza anpil. E Sylvia pa ka kenbe anyen. Tankou lestomak Sylvia glise. Kounye a Leo di konsa, m kwè w te marye avèk Connor. E li di mwen menm, m pa te marye avèk Connor. Leo, m pa te renmen Connor non. Se ou m renmen. Mwen m di se ou m renmen. Se manman l ki di sa, se pa li menm ki renmen l non. Se manman l ki di se li li renmen. Paske manman l ranje ansanm avèk li pou ke li kapab arive marye avèk Leo. E Leo se Amelia ke l renmen. Ou wè kote nou pa wè Amelia, paske Sylvia voye Amelia, Amelia pa, Krimina voye Amelia byen lwen, Amelia poko janm ka tounen. Ok? M gen enpresyon si Leo te rete chita toujou ap pale avèk Sylvia, Sylvia t ap di l tout sa manman l konn fè, kòman manman l konn touye moun, e li gen pou l di l yon lè, li gen pou mete tout sekrè manman l yo deyò. Epi Leo di tifi a li bezwen al kay yon mesye paske tèt li pa bon. Li di l malad nan tèt, li di konsa, Leo, ou di m fou, enben ou fou vre, ou sanble ak moun fou a. Pandan Connor di Krimina, Sylvia sot bay anpil verite la, Krimina gentan konnen ke Sylvia di Leo an bagay kanmenm, paske bouch Sylvia pa rete atè. Epi li mande Sylvia ki verite l sot bay Connor, sot bay Leo. Sylvia di konsa, li di se li renmen l. Krimina pa kwè paske manman, bouch manmzè pa rete atè. E Krimina te tande lè li te di konsa, se manman m ki mechan an. Kounye a ou wè kote Krimina ap rache yon ti pyebwa, yon ti fèy, pou l kapab bat Sylvia. La ou wè, Sylvia ap kriye paske Krimina ap bat li paske bouch li pale twòp. E l ap fè Krimina pèdi Leo paske se Krimina bezwen pou l kapab nan bòl grès li, pou Leo kapab, pou l marye ak pitit li, pou l kapab benyen nan lajan. Ok? Li di Sylvia, w ap fè nèg la pa renmen w wi. Sylvia tèlman djèdjè, m pa konnen menm. M pa konn konbyen nan nou ki remake Sylvia pa janm chanje soulye. On sèl ti soulye wouj la ki toujou nan pye l. Men madam Sona ki ap chache yon bagay pou matant li, m pa konnen kisa li, matant li te voye chache, se yon fèy pou l te fè diri, m pa konnen ak ki fèy yo mete nan diri menm. Matant li pral montre l, paske m konnen matant sa se yon matant ki pa jwe li ye, li ka menm boule ti rad ki sou Sona a menm. Men yo pa janm montre w vizaj matant lan. E lè w ap gade men Sona avèk Connor ki toujou nan kont, Connor pa vle wè Sona avèk je. E Sona bezwen marye, li di Connor l bezwen marye, li ka fè te pou li, li ka fè te sèl, li ka fè te sik pou li. E Connor menm toujou ap bay Sona bwa nen. M pa konnen kisa ti dam nan fè, li toujou ap rele l sire. Ti dam nan sire, ti dam nan pa benyen, ti dam nan sal. E Sona pa tande l pa wè ki moun li renmen, se mesye Konò. Li di ke madmwazèl Silvia pa bezwen Silvia, se lajan, se lajan Silvia bezwen, se Leo, se Leo Silvia bezwen. Nou pral gade sa k ap pase next. Krimina se yon move dam, yon dam ki vrèman malfezant, yon dam ki kriminèl, se sa fè yo bay non an, non an mache ansanm avèk li. Kote ke li marye avèk Esou ki se madanm, ki se mari madanm, ki se mari sè Krimina. Krimina tiye l, m pa konnen poukisa. E Krimina marye avèk Simon, se pa menm renmen l renmen Simon, li bezwen byen Simon yo. E Simon se yon bègwè, se yon djèdjè ki pa konn anyen nan anyen, ki te di ke l ap mete ankèt sou Krimina pou jis kounye a li pa fè anyen. E Krimina se papye kay la l bezwen, papye tè yo l bezwen. E kan l fin jwenn papye kay la ak papye tè la, l ap pran tout sa Simon posede. Simon p ap ni sak ni krak. Lè konsa je l a ouvè. Simon ki kouri vin jwenn Krimina paske l sot wè madanm li ki te mouri an. Li wè l anba raje a, Krimina pa vle tande l. Li tiye Krimina, rache l se papye kay la pou Simon ba li. Fò Simon ta gentan wè kote l kanpe. Fò Simon ta gentan wè Krimina pa bezwen anyen ke byen li yo. Simon, Simon bègwè twòp guys. Se la m mete fen ak videyo a. N ap wè yon lòt fwa nan lòt videyo. Se te Cassandra Pierre Michel. Pa bliye abòne, envite yon zanmi w abòne. N ap wè yon lòt fwa. Babay, mwen renmen nou anpil.